Hi family Vavou, kòman nou ye? Jodi a mwen pote yon lòt videyo pou nou. Videyo jodi a ki se yon resèt kote ke n ap kapab aprann fè ansanm avèk mwen gratine macaroni de maison. Gratine macaroni se yon bagay ki trè fasil a prepare. Il suffit ke nou gen tout engredyan sa yo pou nou kapab reyalize li. Nou kapab fè l pou pitit nou, pou nou manje an fami, nou fè l kòm dejene, nou ka mete l nan bwat pou li ale lekòl tou, e nou ka menm fè l pou ti boubout lan, pou mari nou, e mesye yo ka fè l tou pou madanm yo tou. Men avan tou, m ap pwofite di yon gwo mèsi ak tout zanmi ki deja abòne ansanm avèk chanèl mwen an. Mwa! E ou menm ki poko abòne, mwen espere ke videyo sa a se youn nan rezon ki pral fè w abòne ansanm avèk chanèl la. Nou pral gen pou nou wè ansanm avèk mwen tout sa ke nou ap gen bezwen pou nou kapab reyalize makawoni gratine sa a. N ap ekskize mwen si nou wè kamera enpe sekwe. Kisa n ap bezwen? Ok, n ap gen bezwen dlo, 4 tas dlo. N ap bezwen makawoni. Mwen pa fè anpil, but se 340 gram mwen gen la pou le moman. Epi, se sèlman sa m ka itilize. N ap bezwen farin, n ap bezwen ze, n ap bezwen sèl, n ap bezwen mayonèz, n ap bezwen bè, epi n ap bezwen fwomaj. Mwen ta sipoze gen 6 kare La Vache qui rit, mwen pa gen, m ap konplete li ak 2 American cheese. N ap bezwen 2 bwat lèt, n ap bezwen janbon, n ap bezwen pèsi, n ap bezwen pwavwon, n ap bezwen zonyon, n ap bezwen lay, e piman pike, n ap bezwen lay, e pou fini, n ap bezwen 2 klou de jiwof. E mwen mete chodyè mwen sou dife kounya. Kounya mwen pral mete engredyan yo, m ap ajoute yon ti sèl dabò, epi m ap mete 2 klou de jiwof, epi mwen pral ajoute yon ti piman pike, dekwa pou ka ban yon bon ti sant, pou m mete yon ti pèsi, yon ti lwil, lwil la se pou makawoni pou ka ede l pou l pa kole. Nou tout medam ki gen 10 dwèt yo, nou konn sa m ap di an. Mwen renmen ti piman mwen anpil, anpil. Kounya la, mwen pral kite dlo a bouyi, aprè pou mwen mete makawoni mwen. Mwen mete yon ti lay tou. Ok, dlo mwen ap bouyi kounya, mwen pral ajoute makawoni mwen. Se makawoni sa ke mwen genyen. Nou pa bezwen kite nou ka fè l avèk sa ke nou genyen, but mwen pa gen pwoblèm avèk sa, mwen renmen li tou. Nòmalman, mwen ta sipoze kite l fè 15 minit, men nou konnen mwen pral mete lèt avèk lòt bagay ladan l, mwen oblije kite l fè 12 minit. Ok guys, makawoni mwen ap bouyi kounya. Bon bagay. Vrèman, vrèman santi bon. Mwen renmen bwasen anpil, wi. Pa gade sou sa non, mwen renmen bwasen anpil, anpil, anpil. Yeah. Ok, makawoni mwen sanse bon, mwen di li bon kounya, m ap retire engredyan yo, epi ti kanmenm, pèsi, jiwof, tout sa ke w te mete yo, w ap retire yo. Koule, waw, makawoni an vrèman bèl. Mwen renmen li. Ou ka fè l avèk tout sa w vle, tout modèl makawoni ke w genyen. Ok, mwen ap retire jiwòf lan, paske lè w kraze li, li pa bon. Retire li. Yeah. Makawoni an tèlman bèl, anfen. Mwen renmen manje anpil, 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 anpil. Mwen renmen manje anpil, anpil, anpil. Ok. Nòmalman, nou wè jan ke mwen fè, mwen retire li. Ni mwen pa mete l nan dlo frèt, mwen just retire l, mete l nan lòt veso, paske mwen pral itilize menm chodyè a pou mwen kapab prepare bechamèl mwen. Li vrèman santi bon. Ay. Ok. Se fè. Ok guys, men sa mwen ap gen bezwen pou mwen prepare bechamèl mwen. Mwen gentan prepare zonyon mwen, pwavwon mwen rache, men makawoni mwen jan li ye, m mete la tout afè m prepare. Mwen gen fwomaj mwen la, janbon m tou, jan m sot di l lan. Mwen gen lay mwen m prepare, epi mwen gen piman mwen tou jan m rache li. Tout bagay ok. Kounya nou pral prepare bechamèl. Avan tou, mwen pran plato mwen, mwen pase yon ti bè ladan l dekwa pou l pa kole, epi mwen mete yon ti farin tou piti avan ke mwen mete makawoni gratine mwen. Mwen byen prepare plato mwen ki pral anba fou. Fò n fè tout bagay sa yo. Ok, mwen met chodyè m cho. Kounye a la mwen ap vide lèt lan. Se te 2 bwat lèt. Mwen vide tout. Kounye a la mwen mete ze mwen, se 2 grenn ze, mwen ajoute les 2 œufs. E mentnan mwen prale ajoute fwomaj. Mwen prale ajoute American cheese. Yeah. M ap mete yo la. Fò nou toujou mete yo, fòk nou genyen yo. Se yo menm pou ki fè bechamel la bon, gou, koupe dwèt. Yeah. La m ap mete fwomaj yo. Mete fwomaj. Mete se 6, m te di se 6, but mwen pa gen 6, mwen ap konble li avèk 2 American cheese. Epi mwen ap rache American cheese yo la kounye a la. M ap rache yo, rache yo, rache, mete tout. Epi mwen prale fè ti brase li tou lejèman. Fè ti brase li tou piti. Tou piti, guys. Epi apre, mwen te gentan gen pwavon mwen, epis mwen yo ki t ap fri. Kounye a pou mwen al mete. Men kote yo ap fri, mwen te bliye montre nou lè m t ap mete engredyan sa yo. But se pwavon, se zonyon, se piman, se lay. Kounye a mwen prale ajoute janbon mwen, mwen rache janbon mwen. Nou ka rache l jan nou vle, but mwen menm mwen renmen l konsa, mwen rache li, mwen kite li pran yon ti koulè pou li bay yon bon ti gou. Jan n ap gade la. Ok, mwen ap brase, mwen renmen brase anpil, anpil, guys. Pa enkyete nou de rès bagay yo, just ann nou swiv pou nou wè. Ok. Mwen kite l fè yon 5 minit. Epi pou mwen ajoute lòt sa ke m sot prepare a. Kounye a mwen mete yon ti farin pou li ka kole. Mete ti farin. Ya, m ap bwase farin nan la kounye a. Byen melanje li. Byen melanje yo ansanm. Yes, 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 yes. Bon bagay. M ap konseye nou al eseye fè l lakay nou. Nou menm, jan ke nou konn fè li, nou kapab ekri nan kòmantè, nou di mwen kòman nou konn fè li. La, men kòm mwen ajoute lèt mwen, mwen mete ze, epi mwen mete fwomaj yo, epi American cheese yo, mwen mete tout, kounye a m pral kite yo byen fonn. Byen fonn. Men avan tou m bliye m di nou guys, nou sipoze kite li a fe dou, a fe dou. Pa mete twòp dife anba chodyè nou, a fe dou. Pa mete twòp dife. Yeah. Kounye a la, men bechamel mwen, mwen mete fwomaj tèt de mò mwen. Men bechamel mwen prè. Nou menm, m pa konn kijan nou konn fè bechamel nou, mwen se konsa ke mwen prepare li. Nou ka, toutfwa, nou ka toujou lese yon kòmantè pou mwen, pou nou di m kisa nou panse. Bechamel mwen prè kounye a, epi mwen pral retire li pou mwen kapab byen melanje l ansanm avèk makawoni an. Mwen retire yon premye pati, epi mwen kite rès la nan chodyè a. Mwen ap vide makawoni m kounye a la pou mwen byen melanje li. Mwen renmen lè makawoni m byen melanje ak bechamel mwen, dekwa pou m kapab jwenn yon gou a, bon gou a. Ok guys, mwen fè ti dlo la, yon jowòf mwen wè. Ok, ok, m ap byen brase li la, byen melanje li. Epi mwen ajoute rès yo sou li. Mwen byen brase, byen brase. Mwen renmen brase anpil e fò brase li tou. Ok. Mwen ap mete toujou. Mwen santi l manke. Yeah guys. Gade kòman l bèl. Wow. E li santi bon tou. Al eseye li epi na ban mwen nouvèl jan ke mwen fè l lan konsa. Epi na va di mwen nan kòmantè. Konsa tou m ap toujou pote lòt bèl videyo pou nou. Ok guys, mwen ap mete li nan plato mwen kounye a la. Pou mwen al mete li anba fou. Ya, m ap byen ranje makawoni m. Ok. Ok. Mwen pa fè anpil. Mwen di sa sifi. Sa bon. Wow. Gentan anvi. Ok, ok, ok. Mezanmi, pa bliye envite zanmi nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou kapab jwenn plis bagay toujou. Se pa sèlman sa ke m ap fè sou chanèl la, ap gen tuto, ap gen anpil lòt bèl bagay m ap pote pou nou. Pa neglije share, pa neglije envite zanmi nou abòne. M ap toujou pote anpil resèt pou nou, se sa ke mwen di, tout sa ke mwen konnen. M ap pataje l avè nou e menm jan tou m ap aprann de nou menm. Mwen vle kreye yon fanmi, mwen vle nou tounen yon fanmi. Family Vavou. Ok guys, makaroni mwen fini la, li prè, li sanse prè kounya. Men mwen pa tèlman renmen l konsa, but m renmen pou mwen dekore makaroni an. M te kite yon ti rès bechamel, mwen ap byen byen mete l sou li, kote ki pa t vrèman jòn yo. Epi pou mwen ap mete li anba fou. Yeah. Men mwen renmen dekore makaroni gratine mwen. Mwen pa konnen nou menm si nou konn dekore li ak kisa nou konn dekore li. Mwen, le plus souvent se ansanm avèk sòs tomat mwen renmen dekore li. Kounye a la mwen pral dekore li. Kon mwen fini avèk sòs tomat. Mwen kwè pou li ka bèl. E l deja gou. Deja gen bon sant e kounye a pou li ka vrèman bèl, trè atiran. Humm. Ok, apre sa mwen mete fwomaj sou li toujou. Pa bliye fò n toujou mete fwomaj. Ya, kounye a mwen pral dekore l jan m sot di nou an. Mwen mete sòs tomat. Oops, sa tonbe arebò. Ok, se pa grav. Ok, mwen dekore li. Ya. Ok, kounye a mwen pral mete li anba fou pou yon ti tan. Merci. Voilà guys, de retour. Voici le macaroni gratiné. Merci. Waw, li vrèman bèl, vrèman bon, vrèman gou. Na va wè li fon ti boule akoz m te kite l fon twòp tan, men se pa grav, se pa yon gwo pwoblèm. Mwen vrèman renmen li mwen menm. Waw. Ok guys, merci. Merci ou menm ki pran le soin pou gade videyo a e m ap envite ou pataje li, share, di m sa ou panse nan kòmantè. Bye guys, à la prochaine, yon lòt videyo. Merci, au revoir.